pou yo la. Mèt Morin, ou t ap di moun yo avanse yè swa w rele pou di m libere yo. Nou bay manti nou menm. Sa e desizyon jeneral la tande. Sa e frè m sè m ki la. Papa m, manman m. Humm yo pral lakay yo talè la. Bann malpouwont. Tout sa nou fè sou do ti pèp sa nou fè l. Nèg geto gen lespri kounya tande. Moun sa yo pap mouri ankò. Bann idyo. Sa e moun, sa e moun yo voye vin tiye m yo wi. Men ap manje la kounya bò kote m wi. E zòt sa moun ap di konsa ki gen kriminèl sèlman an wi. Men ni wi. Kounya men map manje avèk moun sa yo la. Mèt banm youn wi. Banm yon manje tou. Map manje a moun yo la avan yal lakay yo. Avan m voye moun yo ale, map manje avè yo, bwè avè yo la. Mako wout pou kòw, wout pou kòw, banm Anèl wout pou kòw. Mako banm Anèl nou wout pou kò nou. E pa, e pa, e pa egare sa yo fout pran pou l voye vin mouri a. Moun sa yo pa ka mouri konsa. Hein, sa e menm nou menm nan. E nan menm zantray nou soti. Nou vle met malere an plas jeneral la. Epa gran nèg yo ki egrèt, yo te konn ap benyen nan plaj, pran plezi yo. Yo wè kounya nèg geto wè klè nou entèdi sa yo. Kounya e nou k gen pisin e nou k dwe benyen nan plaj. Nou fè malere twòp abi. Bon valè nou vann twòp tè moun. Valè tè moun dyaspora yo pran. Ti vòlè. Men jeneral la ap manje a malere n yo la, sa n te voye touye l yo. Men yo mezanmi. Avè avè w map poulòp la. Men yo mezanmi. Men yo l ap manje avè yo. L ap manje avè yo, pran nan manje yo pou l manje. Mezanmi gade pou nou pa di se yon fim. Cheri e pa avè w jeneral la ap manje la? Gade pou wè. Avè w cheri. Cheri eske avè w jeneral la ap manje? Anben ok. Yo pran l pou dyab wi. Bon bon. Pran lòt bò a. Pou kiyès li ye a? An mèt kite yo. Yo pran jeneral la pou dyab. Yo pap janm dyab. So moun bò isi yo ka konnen Mireille. M gen gran frè m ki pati bò zòn nevè yo. Bò zòn nevè yo, m pa janm wè l. Daprè sa m tande, m tande li pran 2 bal nan pye. M tande l t al nan lopital San Fwontyè, yo pa resevwa l, yo voye l nan lòt lopital. Pou m byen di nou, m pa konn nan ki lopital li ye fiks. M gen lòt 2 sè m k ap mache chèche l nan lari an. Ok, èske se nan kad mach pastè Mako t ap fè an ki fè l te deplase? Wi, li t ale, paske li konn abitye al nan vèy de nwi, bagay sa yo, pastè Mako al. Sa ka rive li t al gade, epi anbyans lan twòp pou li. Li tou rive nèt, li pran 2 bal. Ki non frè w la? Jérôme Jimson. Ki laj li? Li jenès genyen. Li fèt 2002. Men èske nou te okouran li ta pral nan mach? Li te di nou li ta prale, men efektivman ke lè nou ta prale, lè l t ale a, m t al achte yon bagay, m pa t la. Si m te la, m pa t ap kite l ale. Men kijan nou fè aprann ke li pran 2 bal nan pye? Se yon ti gason ki nan menm, ki te al nan menm lopital avè l, li menm li twò grav, yo pa ka resevwa l. Ki lopital sa? San fwontyè, m pa konn si se san fwontyè, m pa konn kote san fwontyè sa ye. Yo pa, ou konnen san fwontyè ap dirèkteman pa gon limit pou yo di konsa men nan ki. Men si se Taban. Si se Taban. Yo pa presize, yo make san fwontyè nan kat la. Yo annik di san fwontyè. Ok, donk sa vle di nou san nouvèl de jèn gason sa a? Nou san nouvèl. Nou deja pase nan plizyè lopital nou pa jwenn li. E sè m yo ap mache nan plizyè lopital. Yo menm sòti nan lopital Y ap chache l. 5 Avril. Donk, sa k pi domine l, so, yo te voye yo 5 Avril, yo sot 5 Avril la, yo pa jwenn li. M pa konnen sa vrèman domine m. Ok, men èske nou pa eseye fè yon pase nan legliz lan tou? Alò kote pastè Mako pou si gen moun ki te wè l tou sa. Depi yè nou te pase nan legliz lan, men m tèlman santi m pa ka sipòte kò m la, m pa santi m ka vrèman mache, lòt sè m yo tankou al chache l nan lopital. Èske li pa t gen zanmi ki te fè deplasman avè l pou kò li t ale? Anfèt, li t al rele yon zanmi l, zanmi l lan pa t la, li pa t ale avè l. Men gen plizyè moun nan ki di yo te wè l. Ki di yo te wè l. E pandan m ap pale avè w la, gen yon ti patnè ki di wi, misye te sot nan san fwontyè a, misye blese. Misye di wi ke li te wè, li te wè demwa, li te wè misye, ke pandan ke li te wè misye, yo pa resevwa misye san fwontyè. M sot kote misye a la, li di m yo pa resevwa misye San Fwontyè a. Yo transfere l nan yon lòt lopital, men li menm li pa konn nan ki lopital ke yo transfere l. Sa di tèlman li grav e ki fè yo pa resevwa l Wi, tèlman li grav, paske li pran plizyè bal nan pye. Men èske w panse li gen kòb nan pòch li, tankou si l ta rive nan yon lòt lopital pou l ta pran swen? Non, li pa gen kòb nan pòch li pou sa. Bon, kisa n ap mande menm? Sa n ap mande se jwenn misye nan nenpòt kote li ye a. Nou pa gen, nou pa rele l nan telefòn, nou pa gen kontak nou. Oparavan nou t ap rele l, telefòn nan te sone. Oparavan nou t ap rele l, telefòn nan te sone. Apre sa, m pa konn si pandan l ap kouri, telefòn nan pèdi, n ap pede rele l, nou pa janm ka jwenn li. Ok. Alò, yon mesaj rapid. Èske nou ka bay yon nimewo si yon moun ta jwenn li pou l ta rele nou? M ap ba w nimewo m nan, si Edo bezwen m ka menm ba w nimewo l. Bay yon nimewo si yon moun jwenn li pou yo rele nou. Ban m ba w. 31 78 52 19. Raple non misye, raple non l. Jérôme Jameson. Men si w ka wè l ou ka tande yo ap rele l Ti Rasta paske depi tou piti l te gen cheve. Evakye peyi a. M salye tout konbatan ansanm avè m yo. M se yon viktim yo. M t al Karade, m t al Karade, m t al nan batay peyi m. M fyè de peyi m. M gon grenn timoun, timoun pitit mwen rele Djani. M regrèt ke m manke mouri nan batay la. Men ke sa k fè ke batay la soti konsa, se fòt lapolis. Si ke nou te jwenn 2 cha nan batay la, nou t ap ganye batay la. Lè n rive anndan Kanaran, nan fyèf Jeff, nou kanpe goumen a nèg yo. Nèg yo tire tout kalite tip de zam ki genyen, pastè a ap avanse sou nèg yo. Nèg yo vin febli, nèg yo zam tonbe, yo pa gen tan rekipere zam yo, twòp katouch. Men se yon dam ki fè batay la vin devye. Lè dam nan, lè pastè a di dam nan pase dèyè, dam nan kouri pase devan pastè a, e lè sa ke nou koumanse resevwa bal. Mwen menm, m viktim, aktyèlman la m gen yon bal nan tèt mwen la. E m t al lopital jeneral, pastè a te voye m lopital jeneral la, kounye a la mwen a yon lòt eleman, yo opere eleman, yo kite m. M pa gen pwoblèm. M fè tout mwayen ke m pran swen m sa m ka pran, m soulaje tèt mwen la, men aktyèlman la bal la nan tèt mwen la. Ok, bal la nan tèt mwen, menm pale m pa ka pale. Men m fyè de tèt mwen, m fyè de mwen menm, se lan batay peyi m. Ke m kwè ke sa k gen nan peyi a la, si pèp ayisyen met tèt yo ansanm, n ap kapote sistèm nan. Se yon fyète pou nou? Se yon fyète pou mwen menm. Se m kanpe yè, m goumen a nèg yo, nou goumen, nou rejiste anba tout kalite bal. Men, regrèt nou genyen, nou pa jwenn gras lapolis ki pote n sekou. Nou pa jwenn pè kiseswa anba kòb nou pase. Nou pase e Bon Repo. Nan komisarya Bon Repo a, pastè al pale. Pastè al pale, yo pa resevwa, yo pale a pastè a wi, lè yo rive nan wout yo kase tèt tounen. Lè yo kase tèt tounen, e pèp, e pastè a di konsa l ap pran pèp li a, li pral afwonte nèg yo. Lè nou vrèman vre, nou afwonte nèg yo. Depi sou bò sab la, tout kalite zam ap vin jwenn nou. Pastè a di ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mwen menm, sa k fè m resevwa bal sa nan tèt mwen an, se paske ke gon demwazèl, m fè kouvèti pou li. Pandan m fè kouvèti pou li a, kounye a la, bal la sot anlè, li sere m nan tèt mwen la, jiska prezan bal la nan tèt mwen la. Sa m ta mande, m ta bezwen èd, oswa entènasyonal la, oswa kèlkeswa moun nan ki ka ban m yon èd pou m al retire, pou m al opere, m retire bal la nan tèt mwen la. Ki kritik nou te ka genyen pou polis nasyonal la? Bon, kritik m te ka pote pou polis nasyonal la, si polis nasyonal la te kanpe avè nou, batay la t ap fini, nou t ap kraze bal Jeff la. Si ke nou jwenn 2 cha k ap kanpe a nèg yo, k ap fè bal a nèg yo, k ap fè kouvèti pou nou. Nou menm, chak kote nou pase, nou met dife. Chak kote nou pase, nou met dife. Nèg yo pa t ap ka kanpe devan foul sa m wè a. Men malerezman, se yon batay politik li ye. Se yon batay nou tout wè, pa gen Ayisyen ki pa wè nan kisa nou pran la. Batay sa se yon batay politik li ye. E sa k fè bay Jeff la pa ka kouri. Lè w pale de dife a, èske se a gaz ou t ap met dife a oubyen a lapriyè? Oblije. E lan batay nou ye wi. Se yon batay li ye. Nou pa ka kanpe nou yon peyi k ap fini konsa, yon batay li ye. E vi ou mò. Ke batay la, si n pa kanpe goumen, e nou kache n ap mouri. Nou, tout kote n kache n ap mouri. Men nou oblije kanpe goumen, kanpe goumen a nèg yo. Nou pa ka bay nèg yo. Nou èske n ka al Lèzetazini, nou pa al Kanada. Bon, anyen, nou te gen yon ti bout baton lan men nou, nou te gen yon ti wòch lan men nou, nou pa t gen anyen lan men nou. Men ti bout baton sa wòch la, kisa n ta pral fè avè yo? Bon, kèlkeswa moun nou jwenn, bandi nou jwenn, nou just sa k tonbe anba men nou an, nou t ap fè. E kisa pastè? Lapolis pa janm rive nan espas sa, piske nou wè polis yo pè nèg sa yo, epi nou menm nou rive. Kòman nou wè efektif nèg yo anndan Kanaran? Monchè, nèg yo anpil. Nèg yo kantite, nèg yo gen gwo zam nan men yo. Tout kalite zam, nèg yo anpil, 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 anpil. Kisa pa. Si lapolis te avè nou yè, bay Jeff la t ap kraze. Efektivman, ou pale. Batay la se yon batay politik li ye, se Ariel ki mete n nan sa, se chèf de lapolis la ki mete n nan sa. Batay la se pèp ayisyen. Se pèp ayisyen ki pou wè nan sa nou ye a la pou n retire tèt nou. Si pèp la, si n pa met tèt nou ansanm, nou tout ap mouri. Gen fidèl ki mouri la a? Ah, m pa ka kontwole mwen. E sou lè m pran bal la, m wè m pa tonbe, m tonbe yon premye fwa. M tonbe yon dezyèm fwa, m wè m kanpe, m pase men m te gon mayo sou mwen, m mare tèt mwen, epi m chape poul mwen. Kòm. Gen moun ki fè, gen moun ki fè kwè mayo blan an, e depi w gen l sou ou pa pran nan bal. Èske sa se yon bagay ki reyèl? Bon, m pa ka fin di w paske m pa t gen mayo blan sou mwen mwen menm. Kisa pastè te ba nou e pou n te kapab pran nan bal la? Pastè a? Priyè l te ba nou oubyen? Bon, pastè a, e anvan l te soti la, mwen menm m pa t ap swiv jèn li an, se m te konn, m konn vin nan vèy de nwi. M konn vin nan vèy de nwi nan legliz la. Mwen menm, sa l te bay fidèl yo, m pa t konnen, m te deyò de li. M te deyò de li, m pa t konnen sa l te bay fidèl yo. Konbyen tan ou genyen de wè Talè, mesye, talè, talè. Talè, misye ap fon ti tann. Mwen menm, sa k fè m t ale, mwen menm, m konn abitye goumen, se yon militan m ye. M toujou nan tout manifestasyon, m toujou kanpe goumen m ye. Depi se pou peyi m, depi se pou Ayiti, depi m mouri, se nan batay m mouri, m fyè de tèt mwen. Depi m pa mouri nan vòlè, depi m pa mouri nan gang, depi se pou Ayiti cheri m nan, m mouri m pran bal, m ap fyè de tèt mwen. Men depi se nan vòlè m mouri, m ap regrèt vi m. Men depi se nan goumen, se Ayiti ki an danje, m prè pou m batay, m prè pou m goumen, m prè pou m batay. Men yon sèl bagay m ap di. Selon ou menm, èske pastè Marco pran bal? Pastè pran bal, èske ou ka konfime l pou nou? Anpil moun di Pastè Marco èske pran bal? Non, pastè a pa pran bal. Pastè a pa pran bal. Men gen rimè k ap kouri. Men l blese. Pastè a blese. Lè w di blese, blese a bal? Pastè a blese, pastè a te sou yon ti moto. E yo tire sou, yo tire nan ti moto a. E m kwè e limyè moto a pandan pastè a tonbe e moso glas la genlè blese pastè a, men pastè a pa pran bal. Prezans ou te la legliz la maten an? M te vizite la, m te vin. Prezans pastè a, li te la legliz la maten an? Non, lè m te vin la m pa t wè l. Lè m te vin la m pa t wè l. Kisa objektif mach la te ye? Bon, objektif mach la, se nan sikonstans pastè a wè zòn Kanaran, yon zòn nò peyi a, nèg yo bloke l. Pastè a di li menm, li se yon pwofèt, li se yon pwofèt andan peyi a, li pa ka asepte nenpòt bagay, li oblije met grenn nan bouda l, l al afwonte nèg yo. Poukisa se zòn sa menm nou te fè? Bon, pastè a konnen ak sa l ap priye yo, pastè a konnen ak ki demann li te mande a sa k avè l yo, se wout nò l te pran. Yo, e ou pale de ou gen yon bal nan tèt ou, èske doktè a pa di w ki kalib li ye? Non, doktè a di m yon bal kaliy. Se nan sant fwontyè a m t ale yèswa. Nan sant fwontyè a m t ale yèswa, yo ban m sewòm, epi yo ban m kèk ti medikaman pou yo kalme doulè a mwen, men m poko jwenn okenn èd ki pou resevwa m pou m al nan lopital ki pou retire bal la nan tèt mwen. Si yon moun ta anvi ba w èd, èske kòman l ap fè pou l ba w èd la? Bon, m pa konnen si m ta vle bay nimewo telefòn mwen. Bay nimewo rapid. M pa konnen paske gen moun k ap gade m, m pa konnen. M mèt bay li? Bay li rapid. 42 32 25 77. 42 32 25 77. Ki non? M ka bay Digicel la. Ki non? Ki non? Vicner François. Bay nimewo Digicel la vit.